Bòn nouvèl, bòn nouvèl fenk tonbe pou tout konpatriyòt ayisyen yo ke y ap depòte an Repiblik Dominikèn. Kite m di w nou mèt fè kè nou kontan, nou mèt kòmanse rejwi, kote nou gen sitwayen ayisyen sa ki se enjenyè Claude, ki demare avè yon gwo, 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 gwo tonton pwojè. Ebyen se yon pwojè ki pote lapè, se yon pwojè ki met lajwa nan kè, se yon pwojè ki pote kè kontan. E mwen menm sa m ap di nou bezwen dè santèn. Ou konprann? Nou bezwen santèn ayisyen tankou enjenyè Claude nan peyi Dayiti. Nou pa bezwen ayisyen k ap vin di ann leve kanpe, ann pran manchèt nou, ann al koupe tèt, ann boule kay, ann met dife. Non, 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 nou pa bezwen tip de ayisyen sa yo an 2024. Monchè, anpil love pou misye. Anpil, anpil love. M santi m renmen misye. M santi m renmen misye. E nou bezwen ayisyen konsa. Nou bezwen de jèn ayisyen ki gen mantalite sa. Ki gen mantalite sa, ki wè byen pou peyi a, men ki p ap panse betiz, ki p ap panse tenten, sèvo l pa sal. Ebyen, kisa misye fè? E misye pran yon desizyon la kote li mete a la dispozisyon. Avan m ba nou nouvèl la, kite m pran yon ti tan pou m salye nou non. Ban m salye nou. Kòman nou ye? M rete kwè nou trè byen. Nou tout trè byen. Mèsi anpil ou menm ki pran ti tan w pou sipòte travay sa. E pa bliye like videyo a, abòne w avèk paj sa. Ebyen pou pa rate yon videyo, paske videyo nou yo vrèman, vrèman enpòtan. Ou wè videyo n ap pote pou yo, se videyo, se sa w t ap tann nan menm. Ou konprann? Se videyo ki vrèman enpòtan, se bagay ou dwe konnen. Ebyen pa bliye non, non pa m se Rony Charles. Nou la pou nou pote tout detay pou ou nan bon ti mamit. Mesye Claude li menm, Enjenyè Claude, kisa Enjenyè Claude fè? Enjenyè Claude demare yon pwojè la kote misye kòmanse mete la a la dispozisyon bis ki pou pran Ayisyen de Wanament jis a Pòtoprens. E li pwomèt ke bis sa yo pi devan gen bis ki prale pi lwen toujou. M panse ke ou kòmanse kontan wi la. Kè w kòmanse kontan. Vwala, se Ayisyen sa yo n ap chèche. Nou bezwen de Ayisyen konsa. Pa bliye nou gon pwovèb lakay nou ki di, men anpil, chay pa lou. Sèlman nou bezwen yon lidè. Depi gon lidè nou kapab. Ayisyen kapab. M konnen Ayisyen kapab. Men sèlman Ayisyen gon pàn lidè. Ou konprann? Nou gon pàn lidè. Men lè nou jwenn yon grenn lidè konsa, se pou nou aplodi l, se pou nou ankouraje l, pa dekouraje l, pa di tenten de li, pa di vye pwopo de li pou dekouraje l, pa touye l pandan l ap viv, ou konprann, sipòte l tout jan nou kapab, ou konprann. Ebyen se sa, avèk sipò dyaspora l menm, ebyen enjenyè Claude li menm, l ap frape fò. Kite m di nou, pandansetan n ap pale avè w la, lòt pwen k ap fè aktyalite a, m pral kite nou viv videyo sa a pou n ka tande byen kijan e tout detay, kijan Claude li menm l ap bay detay, enjenyè Claude. Ebyen, ban m di nou, lòt pwen k ap fè aktyalite a, maten 17 oktòb la la, e maten an la te gen gwo tire, anpil deblozay, ebyen, nan Channmas li menm, anpil deblozay, e lapolis ap tire, bandi ap tire, ebyen, se yon deblozay total, se pa yon bagay ki nèf, se pa yon bagay ki nouvo, nou tout konn sa deja, istwa sa a nou tout konnen l deja, nou konn kijan sa toujou ye nan Ayiti l menm, ou konprann, chak lè leta soti, se sèl Ayiti m wè kote lidè ayisyen sanwont konsa. M pa konn kijan yon lidè ka di w ap sèvi yon pèp epi ou pè pèp la. Si w t ap sèvi pèp la vre, ou pa t ap ka pè l. Ebyen se sèl lidè k pè pèp la. Lè nèg sa yo pran lari, yo oblije mache a ekip nèg ki pou ap tire tout kote, gwo gwo kwazman k ap fèt. M pa konn si e fim y ap moute, si e gè y ap fè. M pa konnen, men anpil tire, anpil tire nan Repiblik maten an. Te gen anpil tire. Ebyen jan m di w la, ann kite l swiv kijan Claude li menm, li fè demare ak gwo tonton pwojè sa. San pèdi tan, ann swiv kijan sa te ye. Mamelad p ap bon pou yo. Mamelad. Moute, moute, moute. Ann ale vit. Mamelad. Mamelad se M p ap pase pa Fidjo, m p ap pase pa Fidjo. Ann ale. Wi, wi. Èske, wi, lè w rive Dodo, n ap fè w pran moto pou Mamelad. Moute. Enjenyè, jo. Moute Mamelad, Mamelad. Enjenyè. Mamelad, ay, desann pa bon. Paske yo, y ap pale avè nou, n ap fè tèt nou cho. Enjenyè, di nou non, jan w t anonse l la, ke bis t ap prezan, men moun yo deja moute machin nan. Esplike nou sa bagay la ye. Ann tande, de mwen lenfini a pli lenfini, pa gen anyen m di ki p ap respekte. Nou di ke nou remèsye Nou remèsye tout dyaspora yo ki fè bèl jès ki pèmèt ke pwogram nan ap avanse pandan n ap remèsye Mesye Max Conille ki sipòte nou. Nou te deja anonse ke nou t ap sipòte moun yo de A a Z. Se sa ki ap fèt la. Sipò ke mwen pote la, se sipò kote mwen vini ansanm avèk bis ki ap pran trajektwa Plato Santral. Apre yon ti moman la, nou pral gen trajektwa pou depateman de Latibonit. Men sa k fè ke nou pa t kòmanse depi dimanch, se paske te gen yon kòb ke mwen menm ki responsab la ta dwe bay. M ta dwe gen 100 000 dola pou m bay. Te reste pou m bay, piske m potko ka bay li, nou potko janm ka demare. Men yè, nan sa ki antre, mwen menm Enjenyè Claude, mwen bay 50 000 dola, reste 50 000 dola ankò la pou m kapab bay, tande byen sa m di la, pou ke yo ban nou tout bis yo, pou nou kapab demare. Men sa, se patisipasyon pa m pou m kapab bay, pou nou avanse avèk pwogram nan. Apre, nou genyen tout rès fon yo ki se mesye Max Conny ki ap peye yo. Mwen menm mwen fè devwa m kòm sa dwa. Mwen te di nou ke klèman, onètman ke Ayisyen sa yo y ap imilye yo la, ke n ap mete yo an valè. E an valè nou di n ap mete yo la se paske lè yo rive nan chak zòn, nou gen moun k ap resevwa yo pou nou. Paske menm lè yo an Repiblik Dominikèn y al plante, y al koupe kann, ebyen pou ki rezon yo pa ka al plante nan peyi yo? Y ap travay nan konstriksyon. Se nou ki konstwi Sendomeng. Ebyen nou vle Ayisyen nou yo pou yo kapab vin patisipe nan rekonstriksyon peyi an pou ke nou kapab rale yon souf. Se sa bagay la ye. Pa gen anpil pale. Ann ale, pwojè a la de mwen lenfini a pli lenfini. Poukwa? Paske toutan ke y ap ban nou Ayisyen, Mesye Max Tony ap akonpanye m, mwen m ap la pou m travay avèk peyi a. E nou genyen tout onzyèm depateman ki se dyaspora yo ki ap sipòte mouvman nou di yo mèsi. E m. Ann ale tout moun k ap fè zòn sid yo, yo pral gen yon vlòp lè yo rive Pòtoprens pou yo kapab fè chemen an. Ou konprann pou yo kapab fè rès kontinite an. Nou konnen jan bagay la ye paske trajektwa final bis lan se Pòtoprens. Li kòmanse kote m ye la, l ap rive Pòtoprens. Aprè nou pral genyen bis k ap kòmanse la, k ap rive Pòtoprens ankò, k ap pase pa Latibonit. Men bis la ap pase pa Plato Santral. Anndan vant Plato Santral li gen peyi zòn ki karakteristik yo. Ou pral twouve, nou kapab twouve Gran Jil, nou ka twouve Gran Rivyè ladan. La nou pran tout moun sa yo. Nou ap twouve Bawon, n ap twouve Dondon, n ap twouve Sen Rafayèl, n ap twouve Piyon, n ap twouve Rankit, n ap twouve Ench, n ap twouve Mibalè, n ap twouve Mòn Kabrit e n ap jis Pòtoprens. Oh, bravo! Nou poko ka bay efektif bis la an rezon ke kantite kòb pou mwen bay mwen menm pèsonèlman, mwen poko ka bay li, se sa k fè ke m poko ka.